Byenveni sou nouvo videyo sa ok, byenveni sou chanèl la, si se premye fwa w vini map di w abòne, aktive ti klòch notifikasyon an ok, lè w fè sa wap ede nou anpil, like videyo a. Nan videyo jodi a nou pral prepare yon trètman pou moun ki gen cheve kap kase, cheve ki sèk, cheve ki maltrete, si w gen cheve ki gen pèmanant, ki gen koulè, ebyen map di w konsa gade videyo a. Paske trètman sa li bon anpil e mwen konn prepare l deja, engredyan sa yo ap ede w anpil si w gen cheve w ki sèk ok, e konsa tou lap ede w pou idrate cheve w an pwofon, apre sa pou lè w fin ba cheve w chanpou pou cheve a pa maltrete ok. Nap prepare yon prepou, prepou a vle di se yon trètman wap mete anvan ou lave cheve w, wap prepare cheve w pou chanpou a, lè konsa chanpou a pap maltrete cheve w e konsa tou cheve a pap sèk ok. Pa bliye abòne sou chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, ret gade videyo a jiska lafen pou kapab prepare l tou byen ou menm konsa tou pou ka fè aplikasyon an nan cheve w. Apre sa kite yon kòmantè pou nou lè w fè sa, w ap ede nou anpil e konsa YouTube ap rekòmande videyo a. Premye engredyan n ap itilize, n ap itilize lalwa. Lè w fin koupe lalwa a, w ap kite l dòmi nan dlo pou l ka jete tout dlo vè l genyen ladan, pou l pa grate w oubyen pou l pa pike w nan po lè w mete l nan tèt ou. Lalwa a li bon pou l idrate cheve w, si w gen cheve ki sèk, ki maltrete, konsa tou l ap netwaye po tèt ou, si w gen kap, l ap ede w anpil. W ap graje l, apre sa w ap koule l pou l pa kite pay nan tèt ou. Ok si ou menm ou gen pwoblèm kap ou kapab itilize l konsa tou si ou gen bò tèt kale lalwa a bon anpil pou kapab itilize l ok. Apre sa dezyèm engredyan n ap itilize a, n ap itilize 2 kiyè lwil zaboka. Lwil zaboka bon anpil pou l kapab nouri cheve w. Prepou sa se yon prepou ki pou idrate cheve w, nouri cheve a. Lè konsa w ap prepare cheve a pou lè w fin lave cheve a pou cheve a pa sèk ok, w ap mete l anvan ou mete chanpou nan tèt ou. Trètman sa ou p ap gen okenn pwoblèm si l ta mete nan po tèt ou. Mwen m mete nan po tèt mwen tou paske lalwa a p ap fè w anyen, konsa tou li p ap kite kras nan tèt ou lè w lave cheve w, cheve w ap byen pwòp konsa tou po tèt ou. M ap mete l nan tèt mwen nan tout longè cheve m ok. Apre sa mwen gen yon ti très nan tèt mwen, mwen p ap detrese ti très la, m ap kite l konsa, m ap mete prepu a paske se yon likid li ye, cheve a ap mouye. Apre sa lè w mete l epi w byen konsantre pou pwent yo kapab idrate, si w gen pwent ki sèk, ki ouvè, k ap kase, l ap ede w anpil ok. E konsa tou m ap di w si w poko abòne sou chanèl la, abòne, like. Lè konsa ou ede nou anpil YouTube ap rekòmande videyo a anpil. E konsa tou m ap di w si w poko gade videyo kòman pou kapab. Si w poko gade videyo kote ki di konsa remèd pou gen bò, si w gen bò tèt kale m ap di w al gade. Si ou menm ou gen bò tèt kale pou alonj, pou grèf, pou penyen sere l ap ede w anpil ou kapab al gade l ok. E konsa tou lalwa a bon pou sa, si w gen kote devan tèt ou ki kale, ou mete l nan devan kote ki kale yo ok, l ap ede w anpil pou cheve yo kapab grandi. Apre sa trètman sa w ap mete l nan tèt ou, w ap kite l fè de 15 a 20 minit. Apre sa ou mete yon plastik nan tèt ou, apre ou lave cheve w nòmal ok. Ou kapab itilize l chak fwa anvan ou lave cheve w. Si w gen cheve sèk, cheve ki maltrete, cheve k ap kase, ou bezwen pou cheve w pouse pi vit, ebyen l ap ede w anpil. E konsa tou l ap nouri, l ap idrate cheve w anpil. Ok. Resèt sa se yon resèt ki bon anpil pou moun ki gen cheve sèk, pwent cheve ouvè k ap kase. L ap ede w anpil oubyen si w gen cheve ki gen pèmanant ou kapab itilize l. Cheve ki gen koulè ou bezwen pou cheve w kapab idrate, ou kapab itilize trètman sa paske l ap ede w anpil e konsa tou li bon pou ou. Ok, sèl sa n ap fè lè nou mete lalwa a nan dlo pou nou kite l dòmi nan dlo a pou lalwa a pa grate nou oubyen pou l pa kite pike nou nan po tèt nou oubyen nan men nou lè n ap mete l ok. Aprè sa si w poko abòne, abòne, like videyo a, lè w fè sa w ap ede nou anpil. E konsa tou YouTube ap rekòmande videyo a. Pa bliye like videyo a, ok, like videyo a, mèsi anpil si w rive jiske la, bye bye.